Èske w konnen legliz ou pa byen? Kretyen. Kote mo kretyen an soti? Sa sa vle di kretyen? Kiyès ki yon kretyen? Mo kretyen an, li soti nan Christos. Christos se yon mo nan lang grèk ki sinifi Kris. E mo kretyen an soti nan Christos. Yon kretyen se yon patizan Jezikri. Un chrétien est un adepte du Christ. E mo kretyen an, yon moun yo konsidere l kòm kretyen lòske li fè pati youn nan egliz sa yo ki soti nan predikasyon Jezikri. Nou gen twa gwoup legliz ki soti nan predikasyon Jezi, e tout moun sa yo rele kretyen. Gen legliz katolik, kote moun ki fè pati de legliz katolik la se patizan Jezikri, donk kretyen. Nou gen legliz grèk òtodòks ki separe de Wòm an lane 1054 e ki pale le grèk, legliz bizantin, legliz grèk òtodòks. Yo se kretyen tou. E nou gen tout legliz pwotestan yo ki soti nan refòm ke Martin Luther, yon ansyen mwàn katolik, te fè ann Almay nan lane 1548. Yo se kretyen tou. Donk, tout moun, tout fidèl ki soti nan twa branch egliz sa yo, legliz katolik, legliz grèk òtodòks, ki date du onzyèm syèk, e ki soti nan legliz pwotestant, fonde pa Martin Luther an Almay an 1546, sèzyèm syèk, tout fidèl sa yo pòte non kretyen. Non kretyen an, nou jwenn li pou la premyè fwa non vil yo rele Antyòs de Siri. Apre Jerizalèm, nan kòmansman legliz la, se te Antyòch ki te vil ki pi enpòtan nan krisyanis la. E se konsa moun payen yo, moun ki potko konnen Jezikri, moun ki potko kwè nan Bondye, lè yo wè kretyen, patizan Jezikri yo, nan vil Dantyòch, jan youn byen viv avèk lòt, jan youn renmen lòt, yo di, voyez comme ils s'aiment, gade jan youn renmen lòt, gen anpil payen, akoz de konpòteman kretyen yo, akoz de renmen patizan Jezikri yo, yo te genyen nan kè yo youn pou lòt, gen anpil vin konvèti, vin jwenn Jezi. E se nan vil Antyòch, nan peyi Siri, ke pou la premyè fwa, patizan Jezi yo, yo rele yo kretyen.